Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Dadou pa nou ki kontan antre lakay ou avèk yon videyo. Malgre m nan travay, m pa ka tann pou m lage travay pou m fè videyo a. Mwen oblije fè l nan travay la. Ou menm ki se Ayisyen ki konsekan, ki konnen ou se Ayisyen tout bon vre, zantray ou se Ayisyen li ye, ki gen respè pou peyi w, ede m pataje videyo sa pou l rive kay Doktè Ariel Henry. Granmoun sanwont, granmoun vagabon, granmoun mèsenè sa yo vin pran yo vin mete nan peyi a, ki di l ap dirije peyi a, epoutan se gang l ap dirije nan peyi a. Jounen jodi a, Ariel Henry, malgre pa gen fèt nan peyi a non, men pito Ariel Henry ta al fè grimas li a, e kote 18 me konn fete Akayè, olye de Okap. Okap se batay Vètyè, 18 novanm. Nou pa gen 18 me a Okap. M pa konn pou ki rezon Ariel Henry, kòm ou menm ou se yon gang nan peyi a, pou jounen jodi a, pou ensekirite fè w pa ka al fete fèt drapo kote l sipoze fete. Ariel Henry ou se yon wont pou peyi a, ou se yon desepsyon pou peyi a, ou se yon malpwoprete ki prezante nan peyi a. E ki koz pitit nasyon an ap pase mizè nan lòt peyi. Yo vin pran nou plis toujou pa respekte nou, paske nou gon tchanpan k ap dirije peyi a. Menm jan vagabon gang parèy ou Izo ap rele moun tchanpan, ou se yon tchanpan, ou se yon fatra, ou se yon vagabon san sousi, ou se yon sansal. Lontan, lè moun te respekte moun, moun te sousye, fanm ou se anba tè pou yo ta mache. Paske yo pa t ap ka mache sou moun pou sa w fè pèp sa ap pase la, pou mizè w mete pèp sa jounen jodi a. Men gang ou yo brile 2 nan cha yo ki fèk vini lòtrejou a. Ariel Henry, kòm se yon mèsenè w ye, m pa konn kote w sòti, ou vin Ayiti, kounye a ou vini pou chavire istwa peyi a. M ap mande èske se plan w gen pou al chanje istwa peyi a ki fè w pran fèt drapo a? Se la w al bay li. Jodi a fò m ta odasyez anpil pou m ta kanpe pou m ta ap di yon moun se fèt peyi m. Pou m ta pran yon drapo peyi m pou m ta vlope kò m ansanm avèk li. Èske m gen peyi? On peyi ensekirite ladann ap vale tèren. On peyi se gang sèlman k ap triyonfe ladann. Se yon bann asasen. Touye moun tout jounen. Jounen jodi a Ariel Henry ou fè pèp sa vin move, l vin kriyèl. Tèlman nou p ap bay jistis nan peyi a. Pèp la pa deside pran yon moun pou l remèt li a leta. Jounen jodi a nou fè pèp sa ap mache fè krim. Ap mete dife sou moun tou vivan. Koz nou pa gen leta nan peyi a. Krim sou krim ap fèt nan peyi a. Si n te gon bon leta, a chak moun yo te kenbe, yo pa t ap ba l bwa kale, yo t ap remèt li a leta. Nou pa gen leta, nou gon bann gwoup bandi gang k ap teworize yon pèp. Lè m te timoun, 18 me, e pa konsa m te wè l non. Tout lekòl nèt, tout timoun byen abiye, byen fre, bèl soulye nwa w nan pye w, chosèt blan w. Y ap mache tout lekòl sou konpa, ap fete 18 me nan peyi a. Se te bèl bagay pou tout lòt nasyon ap gade kòman n ap fete. Jounen jodi a, ki kote w jwenn drapo? W ap jwenn li nan badji, kay ongan yo. Ou p ap jwenn drapo nan lekòl. Ou se yon wont pou nou. Fèt drapo m, m pa ka al nan peyi m. Ensekirite mete m deyò nan peyi m. Ki kote? Nan peyi blan m ap vin fete fèt drapo, m ap vin pale de drapo. Lè pou fete fèt drapo, lè pou pale de drapo, fò m gen sekirite nan peyi m, fò m ka manje nan peyi m, fò m ka dòmi alèz, fò m ka mache alèz nan peyi m. Fò m pa krent pou m desann nan peyi m. Pou m desann nan peyi m, fò m konnen m pa gen bandi k ap vin manje m nan peyi m. Doktè Ariel Henry, granmoun sanwont, granmoun sanzave, granmoun sans, Sanwont. Ou oblije leve kò polis yo ale Okap pou ba w sekirite, pandansetan menm, men bandi nan Pòtoprens yo ap triyonfe. Malpouwont. Ou poko prè pou fete 18 me nan peyi a. Eta peyi sa ye la, l pa ka fete 18 me. Nou se yon bann moun pa konn wont nou ye. Nou se yon bann moun ki sanwont. Kochon manje santiman nou nan pay kann. Ou se yon sanzave delenkan ou ye. On vye granmoun entata devan dèyè k ap mete ponpèz sou li, daypè sou li. Vye granmoun sanzave. Granmoun santèt, evade kraze prizon tankou w. Pou ap maltrete yon peyi konsa. Pou ap maltrete yon pèp konsa. Kiyès ou ye Ariel? Èske w se Bondye? Pou jounen jodi a pou ap pase moun nan rizib. Hein? Se Akayè pou te fè, pou te fè maskarad sa. Se pa Okap. Istwa sa w ap kenbe l nan kòlèt ou avèk fanmi w. Men istwa sa pa pou nou. Nou pa konnen istwa 18 me fete Okap la. Moïse Jean Charles, kòm on moun ke m te apresye anpil, ou se on vagabon sanzave. Depi ou asepte antre nan lojik Ariel Henry, m pa di pou al fè dezòd, dezòd yo pa abouti anyen, yo pa fè anyen. Men ap vin pale de Doktè Ariel Henry la, non ou fè m nève, si m te jwenn ou m ta fout ou 2 souflèt. Kòm sanzave. Men afè ap di konsa yo ba w 32, 32 milyon goud la, sa m konnen w pap pran lajan sa, paske yo ofri w plis deja w pa pran l. M pa konn se paske w gen foli pouvwa, Ameriken genlè ap jwe nan tèt ou di yo pral fè w prezidan nan peyi a, pa bliye se pèp k ap bay prezidan kounya. Ameriken pap kapab ankò fè sa l te konn fè yo ankò. Lòt nasyon pap kapab fè sa yo te konn fè yo ankò. Non. Pèp la ap vote w. Ou kalifye, ou kalifye pou prezidan, w ap prezidan. Men pa gen kesyon kase kouvri sa ankò. Non. Li lè li tan pou nou respekte peyi a. Pou nou sispann pran drapo peyi a pase anba pye nou. Ou te konn di Jovenel pa ka ale, pa ka ale Okap jounen jodi a ou kite vye granmoun sanwont, granmoun dekonnen sa a. Mete pye l Okap di l pral fete 18 me Okap ou antre nan bagay sa a. Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles fèt atansyon pou pèp ayisyen pa ba w bwa kale tande. Fèt atansyon a sa w ap fè a. E ou menm Doktè Ariel Henry, pèp sa gen pou l ba w bwa kale parèy. Paske w fè nou pase twòp mizè. Ou maltrete pèp la twòp. Ou imilye pèp la twòp. Ki kote 18 me al fete? Okap. Si m byen konprann tou, 18 novanm ki kote w pral fete l la? Lestè? Ti Rivyè? Okay? Ou vin mete pèp la alanvè menm jan ou menm ou alanvè a se konsa w ap fè l tou. On peyi nou pa ka manje, nou pa gen anyen, moun pa ka mache nan on peyi w ap pale moun de 18 me, ki 18 me l ye la? Nou pa ka fete. Kè nou pa kontan, nou pa ka al nan peyi nou. Epi bann djaz yo k ap mache jwe lòt nan lòt peyi moun epi n ap di konsa nou pral fete fèt drapo lakay moun. Fèt drapo pa konn fete lakay moun. Fèt drapo fete lakay ou. Kote w te pran lendepandans ou a se la l fete, l pa ka fete lakay moun. Nou se yon pèp ki pa wont. Nou se yon pèp odasye, je chèch nou ye. Non. Li lè li tan pou nou sispann pase pèp la anba tenten. Pèp ayisyen, dola 50 sa yo, e Laurent Lamothe te mete nan tèt Martelly, fè Martelly vin pran. Li lè pou nou leve kanpe. Pou nou di non, nou p ap bay dola 50 ankò. Si pou nou bay dola 50 la, fò se polis yo pou yo peye avè l, pou polis yo bay sekirite nan peyi a, pou kraze bandi yo nan peyi a. Nou p ap bay moun sa yo lajan pou yo, se gang yo y ap founi avèk lajan yo. Jounen jodi a, ou leve ou pran polis yo ale Okap. Men gang ou yo ou kite dèyè yo, ap kraze Pòtoprens, ap vide moun atè. Kòm yon vye granmoun sanwont, ki pa konn wont. Manman w ansanm avè papa w, avè tout jenerasyon w, se yon bann gang nou ye, se yon bann vòlè, yon bann asasen. Ou pa ka di m konsa ke si w se yon moun tout bon vre, si se pa yon mons ou ye, pou eta peyi sa ye la, pou pran polis pou ap deplase yo, pou kite kapital la pou ale Okap pou al ba w sekirite. Tèlman w gen foli pou yo pale de ou. Kisa k pral pale de ou la? Sa yo pral di de ou menm? Kisa w fè nan peyi a kòm gang, kòm kriminèl, malfetè ou ye? De kisa moun pral pale de ou menm? Kisa w reprezante nan peyi a? Toujou pran dat yo, vire yo devan dèyè. Ou bay sa w vle, sa w pito. Mwen m sezi m wè pèp Okap sa a pa frenk yon bwa kale lòt bò a pou lòd. Pou yo ta ba w yon leson lòt bò a. Enhen. Yo ta sipoze fè w kouri kite Okap. Paske 18 me pa pou Okap, li pa fete Okap. Ou pa ka pran fèt yon drapo pou w pral mache, ap mache flote yon drapo tout kote nèg pou ap di ou pral fete. Ki kote ou pral fete a? Se Akayè m konnen fèt drapo fete. Lè gen sekirite nan peyi a, lè ou pran gang ou yo al fèmen yo nan prizon, jije yo kòm kriminèl. Lè sa na fete fèt nan peyi nou. Na rele viv Ayiti. Djaz k ap mache al fè grimas nan lòt peyi di nou pral fete fèt, fèt drapo nou. Nou se yon bann sanwont menm jan avèk Doktè Ariel Henry. Nou se yon bann moun odasye menm jan avèk Doktè Ariel Henry. Kote yon pèp ap peri, pa gen sekirite, yon pèp nan grangou, l nan mizè, l ap kouri kite kay li. Pou menm nasyon l lan ankò k ap bat li nan peyi l la. Se pa Sendomeng ki anvayi nou. Se pa Jamayik, se pa Kiba ki anvayi nou. Se menm nou menm nan k ap touye lòt. Jounen jodi a, pèp sa si tèlman dechennen l tounen yon kanibal. Tout jounen, chak jou Bondye mete y ap touye moun. Kiyès ki koz li? Ariel Henry ki koz li. Avèk tout rès gouvènman, manm ki nan gouvènman sanzave, vòlè, vwayou parèy li yo, sansal parèy li yo. Epi l byen pèmèt li, li di w wi pèp la ap fè jwèt bosal. Ou se yon bosal, se ou menm ki bosal la. Antanke yon vye granmoun, kisa w ap regle nan peyi a? Ou se yon tchanpan, ou se yon pil fatra ki p ap regle anyen nan peyi a. Vouzan chyen! Granmoun sanwont, sanke sa. Li lè li tan pou mete zago deyò kote w chita a, di ou se sesi, ou se sela, ou pa reprezante anyen nan peyi a. Gade yon peyi plen mouch, plen fatra, tout kalite tenten nan yon peyi. Ou vin mete pèp la kounye a, ap fè gwo krim nan peyi a, ap bay moun dife tout jounen. Nou vann jistis peyi a. Nou pran tout jenès peyi a, nou epapiye l patou ap kouri nan peyi a. Tout moun ki gen konesans nan peyi a, tout oblije ap kite peyi a, kite ka itil peyi a. Tout pitit peyi a ap kouri. Tèlman se gang sèlman ou pwodui nan peyi a. M tande w se moun Latibonit, moun Ti Rivyè. Ki kote? Latibonit se travay yo konn travay ladann wi. Peyizan yo travay yo konn travay. Men ou menm ou son mèsenè ki vin nan peyi a m pa konn ki kote w sòti. Sanzave. Vagabon. Granmoun sanwont, granmoun evade kraze prizon. Granmoun gang, granmoun asasen. Li lè li tan pou mete pye w atè. Ayiti pa peyi manman w, li pa peyi papa w, li se pou nou tout. Sispann fè nou soufri. Mwen frenk bezwen al nan peyi m. Yep. M bezwen al nan peyi m. Sansal. Pa konn wont. Bon, se la m ap mete fen avè videyo a. Nou va eskize m paske m vrèman nève, m vrèman fache anpil. Yes. Paske m tande 18 me, mwen menm lè m t ap leve, m timoun m ap leve Ayiti mwen menm. M pa konn wè mòd 18 me sa k ap fèt la. Pa gen sekirite nan yon peyi. Pran 2 grenn lekòl ap fè makak nan peyi a. Sa pa yon 18 me. Fò m gen sekirite nan peyi m. Fò m ka mache nan peyi m. Ah! 18 me m konnen an. E sa, ou pran pitit moun yo genlè fè konsin avèk gang yo pou al manje pitit moun yo deyò a. De tout fason, mes chers amours, m ap kite videyo a la. N ap rejwenn ankò nan yon lòt videyo. Se te yon plezi, se Dadou pa w. Pataje videyo sa pou nou, silvouplè. Tout kote nèt pou l rive nan zòrèy gang Doktè Ariel. Pow!